Di m kòman nou ye, kòman nou te pase wikenn nan, zenyèz mwen yo. Mwen espere nou anfòm avèk Jezi. Pou moun k ap di konsa, epi jòj ankò k ap di konsa, pa bliye jodi a mwen pote plizyè pwen pou nou, mwen pral pale de plizyè, plizyè bagay pou nou la. Men avan, pou moun k ap di, o, mwen bliye jòj yo, mwen pa janm pale de jòj. Mwen m konnen m te di nou sa deja sou chanèl la, bliye jòj jamè, m ap bliye jòj lè jòj mouri. Oubyen lè m pa ka pale ankò m ap bliye jòj. Mwen pa, menm si m sou baton m p ap bliye jòj. Menm si m wè tout moun gentan bliye zak malonèt, krim jòj te fè a, mwen m di nou m p ap bliye l. Epi jòj ki rele nan emisyon k ap fè konnen o, Si se te bagay li an, si se te bagay lanmò li touye sè Rose la, nou t ap kenbe l la. Men bagay Junior ki pase Ayiti, konsènan, nou wè bagay Junior ki t ap pale a, kesyon yo te di madanm Junior, nou konnen Junior, aktè sa ki jwe fim nan, lè madanm li te di se manman l ki touye l eksetera. Jòj monte, Jòj ap fin konpare zak li te fè a avèk bagay madanm Junior a. Banm diw yon bagay jòj malfektè endyen kriminèl fouk koupe banm diw yon bagay ou panse chanèl la bliyew baz nou pa bliyew menm sim pa pale de ou ou sou kèm ou sou kèm jòj se pa bliye m bliyew epi pou bagay junior avèk madanm li an. E dosye pa w la avèk dosye Junior a, se de bagay diferan Jòj. Se de bagay diferan. Ou menm nou gen prèv kote se ou menm ki touye sè Rose nou gen prèv. Epi bagay Junior a se malad epi se pa madanm Junior ki touye Junior jiskaprezan nou poko konn si Junior mouri. Ou menm bagay bagay ou menm avèk Junior a se la le jou e la nwi li ye. Ou pa ka vin konpare w, nou gen prèv, sè Rose mouri kite prèv kote se ou menm ki touye l. Epi ankò montre aklè ke se ou menm ki touye sè Rose, pa konpare dosye pa w la avèk dosye madanm Junior a. Ou t ale nan antèman madanm ou, se ri ou t ap ri, se fèt ou t ap fè jòj. Menm ante, menm anba tè ou pa t tann dam nan fin rantre ou vire do ou kite l. Ou te moutre tout tout popilasyon an ke ou imilye sè Rose menm nan lamò. Pa vin konpare w jòj, pa vin konpare w avèk bagay Junior avèk madanm li an, malfektè. Atansyon, atansyon mwen ta bliye di nou sa, Jòj rantre Etazini yè dimanch lan. Sorry gòj mwen ap fèm mal. Jòj rantre Etazini yè dimanch lan, Jòj fin pran mistik bagay maji, Jòj pran beny, Jòj ale avèk mouchwa wouj, mouchwa jòn, mouchwa blan, tout koulè mouchwa nèt, Jòj ale avèk menm 7 kalite mouchwa Etazini. Jòj rantre avèk gwo pren sou li baz mò ap kouri dèyè w pi rèd. Ou te mèt ale a tout mouchwa, ou te mèt al pran tout twal ki egziste met andedan lakay ou. Mò a ap rantre sou w, mò a pap sispann kouri dèyè w Jòj. Jòj rantre ak a pil mouchwa nan malèt li, li pran beny, pil maji li sot fè Ayiti, li rantre Etazini. Pou l ka al fè legliz li, pou moun yo ka bliye l, pou mò a ka kou pa pa ka sispann kouri dèyè l. Jòj, ban m di w yon bagay, Jòj. Ou wè mò sa a k ap kouri dèyè w la, ou wè fouk ou mò a koupe a, ou wè kòk ou mò a ap depliche tou wouj la, Jòj. Sorry si nou panse m di betiz, paske pou mwen menm kòk pa betiz. Ou wè kòk ou, Jòj, k ap vyann kòmanse ap sot tonbe moso pa moso a, Jòj. Se pa maji pou fè non, pou jwenn solisyon. Se priye pou priye pou mande Bondye padon wi jòj. Se pa maji pou al fè Ayiti al chèche tout kalite vye mouchwa, vye beny santi. Men pastè! Men pastè! Men pastè yo rele! Men, men, men jòj ki di l se pastè, ki sot fè pil maji Ayiti. Pil maji, pil vye beny ki gen sant jòj sot pran Ayiti. W ap fin di o! E e e dosye Junior a yo gentan bliye l si se te pa w la yo ta kontinye sou li. Mwen m di w sa ankò, zen pa w, dosye pa w la avèk dosye pa madan Junior a se le jou e la nwi. Jòj. Pa gen anyen a wè, pa gen konparezon. Sè Rose mouri kite prèv. Epi ou menm nou menm nou gen prèv kote wap kouche pitit sè Rose ap fè bagay avèk Sherwin, si ou pa fè bagay avèl se kounyè a. E ou fè Sherwin retire plizyè timoun. Wap vin konpare tèt ou, se gade map gade si pèp la pral aksepte Jòj moute Facebook la vin preche ankò. Se gade map gade legliz Jòj la si lap jwenn moun al konvèti nan li. Mwen m diw sa Jòj se gade map gade kòman ou pral vin monte Facebook la, ou wè kote ou ye a tou kite tèt ou la. Devan devan piblik la, devan ayisyen ou pèdi valèw. Se gade map gade pou m wè si Jòj ap tounen aprè tout makrikri li sa yo pap vini a prèv pou nou. Pil mouchwa sa yo sot deboure Ayiti, tout maji ou sot fè Ayiti sa yo. Mwen pral gade si ou pral monte sou Facebook la pou ap priye pou moun pou di Jezi ap vini sesi sela. Mwen pa di ou pa ka preche moun, men preche tèt ou avan, konvèti tèt ou avan, mande Bondye padon avan. Avan ou vin monte Facebook la pou vin pale la. Bon de tout fason, mwen fè yon poze paske fòk mwen te vin bay moun k ap di mwen bliye Jòj yo repons. Epi fòk mwen te vin bay Jòj repons ki sot ki rele nan emisyon k ap di o dosye madanm Junior a, si se te dosye pa l la yo ta kenbe l, men dosye madanm Junior a, yo gentan bliye l, o se peye y ap peye, se pas se peye pastè k rayi l yo ap peye pou yo kontinye avèk dosye a pou yo pa bliye l paske pastè yo pa vle. Ki pastè w ye? Ou nan pami pastè Jòj? Ban m, poko, bon, ban m pale pi ba. Ou nan pami pastè Jòj? Depi jou sè Rose ki, depi jou mwen fin tande vwa sè Rose la, mwen di tout moun retire pastè, ou pa gen, ou pa pastè ankò. Kote ou te pran pastè al remèt li? Pa mete nan tèt ou pastè ankò. An pastè w ye? An ou mete w pami lè pastè? Ou mete w nan lis pastè? An si y ap rele pastè w ap di prezan? Vè kèlè? Vè kèlè ou pastè a? Pastè, pastè m konn se nan Bondye ou kwè, ou pa kwè nan maji non Jòj. Bon grenn ou ap koupe kòk ou ap dekale tou wouj, tou ble, tou vèt. Letan pou ta priye Bondye, pou ta monte Facebook la ou vin mande èd lapriyè se maji w al fè Ayiti. Epi w ap vin di oh nan pami pastè. Vè kèlè? Vè kilè ou nan pastè sa yo? Ki kilè ou te pastè? Bon, kote ou t al etidye pastè? Sa k te ba w pren pastè sa a menm, Jòj? Pa panse nou ka vin blofe moun non. Valè moun ou blofe, valè ma, lajan fidèl ou manje. Ou pap jwenn ankò dènye kòb fidèl ou manje. Bon, de tout fason, m ap kontinye avèk dosye Jòj la, men fòk mwen te vin bay repons. M ap kontinye avèk dosye abòne mwen yo, ban m fè pwen sa pase. M ap gade sou entènèt la, n ap gade jan Blondy pèdi anpil bagay Ayiti, mezanmi. Yo kraze televizyon Blondy, yo kraze, yo vòlè pil perik nou te wè nan studio a, yo pran anpil nan perik yo, anpil anpil dega fè. Blondy pèdi plis ke 5 a 6 mil dola paske pil gwo televizyon sa al achte l byen chè, perik, rad, valiz, nou wè kòman moun yo ap temwanye oh yo pran 3 valiz, yo pran 2 perik, se sa k Ayiti a. Se sa k Ayiti a. Yon lòt jèn ki ta anvi vin envesti nan peyi a, èske l ap fè l? Jamè li p ap fè l. Epi ankò pou m fini videyo a, nou tande kòman Mendel ap esplike kòman yo manke touye l Ayiti mezanmi, Mendel se yon lòt rezèvasyon Mendel fè, li oblije kouri kite Ayiti. Men kòman nou mechan. Ayisyen viv, dènyèman mwen te di majorite ayisyen se chyen, se mwen mwen anpil moun te fache, t ap joure mwen, nou mèt joure m pa kè. Nou mèt joure m ap toujou di sa, ayisyen pa menm chyen menm paske gen bon chyen ki konn viv. Majorite ayisyen se chyen manje chyen nou ye, mwen menm se ayisyen m ye wè mwen m di majorite ayisyen se chyen manje chyen nou ye. Paske nou bezwen manje yon moun sanl pa fè nou anyen, nou bezwen detwi yon moun ki pa fè nou anyen. Nou jis bezwen detwi yon moun paske nou wè lap fè siksè. Nou jis bezwen detwi yon moun paske nou wè nou pa ka fè siksè lap fè. Nou jis bezwen detwi yon moun ki pran devan nou, kap travay di, ki fè efò pase nou. Epi majorite moun ki bezwen detwi moun yo, nou konn kiyès yo ye? moun ki p ap travay, ki pa rive lwen lekòl, ki pa fè efò a tèt yo, ki jis chita, ki p ap fè anyen. Paske majorite nan nou ki t al kraze pwogram Blondy a, si nou konnen jan redi fè kòb te di, pou moun nan achte yon televizyon 5 a 600 dola pou voye Ayiti, achte pil perik, pil valiz byen chè nan a kòb ameriken pou al fè shop li Ayiti, pou nou chita, pou nou kraze televizyon fi a. Jalouzi fè nou kraze televizyon, nou vòlè valiz, nou vòlè perik, atò menm vèni, menm chèz kwafè a yo pran, nou vòlè tout afè fi a. Si nou te konnen kòman redi fè lajan di, nou pa t ap janm fè sa. Lè m pale anpil moun vin di betiz, oh m sesi mwen sela, m pa kè non, m konnen n ap rayi m. Mwen konnen sa m ap di yo p ap nan avantaj majorite nan nou paske se pa tout abòne. E moun k ap joure m yo se pa moun ki abòne avèk chanèl la. M ap toujou di sa. Ou menm ki nan yon peyi etranje ki save kote ou ye a, ki jwenn 2 jou travay, make sure ou mete fanmiy ou anba vant ou. Ou menm tou petèt ki Etazini, Kanada, Brezil, Chili etc. Nan yon peyi etranje, pa vwayaje pou plezi. Lè ou fè yon 3, 4 mil dola ou anvi fè yon vwayaj, al fè l nan yon lòt peyi, pa al Ayiti, paske y ap tire w, y ap touye w. E dèfwa bandi a ki vin touye w la, se pa anyen li gen avè w, se pa kòb la l bezwen fè sou w non, se yon misyon wi. Petèt se yon misyon menm pwòp zanmi w, pwòp moun ki byen, pwòp fanmi w ka ba li vin akonpli sou ou wi. A pa pastè sa a ki sot mouri avèk madanm li, ki sot Etazini, ki deside al fè retrèt yo Ayiti. A pa yo voye touye moun yo, daprè enfòmasyon, bandi yo k touye yo pa pran yon goud sou moun yo. Se ke se yon misyon yo voye yo al akonpli, se yon misyon yo ba yo 1000 dola, yon 2, 3, 400 dola, yo voye al touye moun yo. Pou nou menm kiyès ki voye al touye moun sa yo? Se etranje, se pa moun ki konnen yo, se pa fanmi yo, etranje a konnen yo. Etranje a pa konnen w, etranje a moun ki, etranje a pa konnen sa w ap regle. Se yon pwòch ou, se yon moun ki nan antouraj ou, se yon fanmi ou k ap voye detwi w. Se yo k konn tout bagay de ou. Anpil moun nou wè y ap voye touye Ayiti, y ap lage atè Ayiti. Se pa etranje k fè yo. Se pa moun ki pa konnen yo k fè yo, se pwòp zanmi yo, pwòp fanmi yo menm ki voye al fè yo. Sa yon etranje pral fè, pa kont, mwen m yon kote la m pa gen moun ki rekonèt mwen, m pa, petèt moun nan tou, moun ki tou prè m yo pa rekonèt mwen. Sa yo pral fè, moun ki pral fè yo pa fanmi w ki egri de ou, fanmi w ki p ap travay, ki p ap leve lou, ki p ap leve lejè, chita la, ki pa konn doulè redi. Veye lè w ap fè yon ka oubyen lè w ap fè siksè nan vi w pou yo lage w atè. Aprann met lespri sou nou tande. Aprann met lespri sou nou. Gaz sa a ou wè ki tire nan pwogram Blondy a. Se yon moun ki konnen Blondy, ki konnen tout bagay, ki jis fè konplo a wi ki vin kraze pwogram tifi a. Sa bandi yo ta bezwen pou yo vin kraze pwogram. Se pa yon moun ki voye yo al fè sa. Se yon moun wi ki byen konnen ki voye w al fè sa. De tout fason, m ap kontinye avèk lòt videyo. Ret branche, ret veye mwen. Mwen p ap fè videyo sa a twò long. Abòne avèk chanèl Blondedine 13 la. Silvouplè, sou nenpòt paj ou pral gade videyo sa a, abòne avèk chanèl Blondedine 13 la. Pou nou ka toujou.